Zanmi m yo, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman tout bagay ye pou nou, kòman n ap bouje ak levanjil la, kòman sa ye pou nou? Tout bagay oke? Kòman moman maladi yo ye avèk nou, kòman sa ye? Tout bagay anfòm? Mwen salye tout moun nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Mwen salye tout manm legliz de la Porte Étoile nan Chili. M salye tout manm legliz de Liberté par la foi. Mwen salye nou tout nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Espesyalman Pastè David m salye w nan non Jezi. Espesyalman Pastè Fonrose Jean Miracle m salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Pastè David, kout chapo pou ou o non de Jezi ki gen tout pouvwa, m salye w nan non Bondye ki gen tout pouvwa. Nou pral avanse, nou pral avanse avèk yon ti vèsè, nou pral avanse. Jodi an la, nou zanmi m yo, nou pral pale nan pwovèb. Nou pa pale twò anpil non, men n ap fè yon ti pale tou piti. Pase nou pa ka kite pawòl la atè, se li ki zam nou, se li ki tout nou. An nou swiv avèk mwen, nou pral li nan Pwovèb 19. Kisa li di nou? Pito ou pòv men ou se nèg serye. Pito w pòv men w se yon moun serye nan moman yo la. Pase pou ap bay manti epi ou sòt met sou li. Ou wè jan ti pawòl la bèl? Pawòl la vrèman bèl. Sa pa bon pou ou prese fè anyen san ou pa konprann sa w ap fè. Si ou pa gen pasyans, ou ka nan pwoblèm. Se sòt, se sotiz yon nonm ki fini avè l. Apre sa, li konprann pou l fache sou Bondye. Lè ou gen lajan, ou toujou gen zanmi. Men, lè ou pov, dènye zanmi vire do ba ou. Lè yon moun ap sèvi temwen nan tribinal, si li fè manti, yo gen pou yo pini l. Pa gen rechap pou moun k ap bay manti. Anpil moun ap achte figi grannèg, tout moun vle zanmi moun k ap bay favè. Lè ou pòv, ata frè ou pa vle wè ou. Ou tande? Ou pa bezwen mande si zanmi p ap lage w. Tout chache w ap chache pale ak yo, yo pa janm okipe w lè ou pòv. Si ou renmen tèt ou, chache gen konprann. Pa bliye sa ou te aprann zafè ou va mache byen. Lè yon moun ap sèvi temwen nan tribinal, si li fè manti, yo gen pou yo pini l. Moun k ap bay manti gen pou mouri. Nou tande? Depi w ap bay manti, ou se pitit dyab. Pase Bondye pa vle moun k ap bay manti. Nou pa dwe nan viv nan manti. Nou tande sa li di? Depi w ap bay manti, ou gen pou mouri. Yon moun ki san konprann pa fèt pou gen tout bagay, ni yon esklav pa fèt pou chèf sou grannèg. Yon moun ki gen bon konprann pa fè kolè fasil. Tout kalite li se pa okipe moun ki fè mal. Lè yon moun wa an kolè, se tankou yon lyon k ap gwonde, men favè yon chèf se tankou lapli sou jaden. Yon pitit ki san konprann se yon malè pou papa l. Lè yon timoun san konprann, tout jan w ap pale avèk li, li pa gen tande, li pa gen konprann, se yon malè pou papa l, paske l ka tonbe nan tout vye zak malonèt, li ka nan vòlè, li ka fimen, li ka fè tout. Men, depi fò mete bon konprann nan timoun nan depi piti. Yon fanm ki toujou ap chache kont, se yon goutye k ap degoute dlo san rete. Yon fi ki toujou ap ting ting, ting ting, tout bò l ap anmède kò l, chèche moun kont, se yon goutye k ap degoute dlo san rete. Kay ak lajan se byen manman ak papa ka mouri kite pou ou. Men yon fanm ki gen konprann, se Senyè a ase ki ka fè ou jwenn sa. Parès fè je ou toujou lou, Moun ki rete san fè anyen ap rete grangou. Moun ki fè sa Bondye mande ap viv lontan. Moun ki pa mande jan Bondye vle l la pa lwen mouri. Lè ou bay pòv lacharite, se Bondye ou prete sa. Nenpòt pòv ou bay, se Bondye ke ou prete sa. Se li menm ki va renmèt ou sa. Korije pitit ou yo lè yo piti toujou, men pa bat yo jouk ou touye yo. Korije timoun yo depi piti pou yo pa fè nou wont, men pa bat yo jouk pou touye yo. Moun ki gen san wo ap peye konsekans zak li yo. Si ou wete l nan move pa yon fwa, w ap bliye fè l pou li toutan. Koute konsèy y ap ba ou, louvri zòrèy ou pou w aprann, konsa w a gen bon konprann jouk ou mouri. Yon moun te mèt fè tout kalite lide nan tèt li, men sa Senyè a vle a, se sa ki pou rive. Tout sa yo mande yon moun, se pou l gen bon kè. Pito yon moun pòv pase l mantò. Ou tande sa li di nou? Pito pòv pase ou renmen bay manti. Gen krentif pou Bondye w ap jwenn lavi. W a toujou kontan, malè p ap rive ou. Gen moun ki sitèlman parese, ata manje yo pa vle mete nan bouch yo. Pase awogan yo yon je baton. Moun san konprann yo va konprann, rale zòrèy moun ki gen konprann yo, y a vin gen plis konesans. Se yon wont, se yon dezonè pou yon pitit aji mal ak manman l, osinon pou l mete manman l deyò lakay li. Pitit mwen, lè ou sispann aprann, ou pral lwen bliye sa ou konnen deja. Yon temwen k ap bay manti pase lajistis nan betiz. Mechan yo pran plezi nan fè mechanste. Baton an tou la pou moun k ap pase moun nan betiz. Frèt la tou pare pou dèyè moun ki san konprann. Pwovèb la pale byen klè, li bèl anpil. M panse nou konprann li. Nou sot li nan Pwovèb 19, rive nan 29 la, li fini la. M swete nou rete avèk Bondye ki gen tout pouvwa. Ke n ap kontinye swiv pawòl Bondye a ansanm avèk nou. Ke Bondye beni nou. Pase abòne m avèk chanèl la. Like, epi kite yon ti kòmantè. Ke Bondye kapab beni nou.